Bonjou, bonswa, mèsi vin channel YouTube King PG. Non pa m se Lil Doris. Jodi a, m kontan pote yon nouvo tutoriel pou nou ki se kòman pou anpeche moun wè konbyen zanmi ou gen sou Facebook. Avan nou kòmanse, m ap di nou ke envite zanmi nou ak fanmi nou vin gade tutoriel yo tou. Si ou poko abòne avèk chanèl la, Klike sou bouton ki make s'abonner adwat anba videyo w ap gade a oubyen subscribe la, epi klike sou bouton, klike sou ti klòch la pou ka aktive notifikasyon videyo nou yo lè nou upload yo pou ka jwenn yo. Ok, n ap pran yon poz, n ap tounen pote tutoriel la pou ou. Mèsi. Jodi a m pral montre nou kòman pou nou anpeche moun wè konbyen zanmi nou gen sou Facebook. Sa vle di, gen zanmi, gen moun ou konn zanmi avè l sou Facebook, li konn al gade konbyen zanmi ou gen sou Facebook e moun ou zanmi avè l la, yo konn toujou al siveye ki jan de moun ou zanmi avè yo sou Facebook. Pou anpeche moun wè konbyen zanmi ou gen sou Facebook, w ap jis ouvri Facebook ou gen an. Epi jis ouvri l la, pa m nan ap ouvri. Epi w ale adwat nan ba sa la, anlè a. Epi la l ap mache. Epi la paj la ouvè konsa, w ale nan paramèt. La nou rive nan paramèt la. M ouvri l. La ok. Ya m ale la. M desann. Ya m ale nan paramèt de konfidansyalite. Epi lè m rive la, pase lè m rive la, m wè la ki make qui peut voir votre liste d'amis. Epi jis klike dwèt ou sou li. Epi lè w rive la, li make piblik. Mwen m pa vle pèsòn moun wè l, m jis peze la suite, afficher la suite. Epi la, m chwazi moi unique, sa vle di sèl mwen menm k ap gen kontwòl li. La, li gentan sou moi unique, se sèl mwen menm k ap gen kontwòl moun ki zanmi m yo. Ok, mèsi. M ap mande w si w poko abòne, pou abòne, epi envite zanmi w vin gade tutoriel sa a.